Hello, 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 hello. Bonjou, bonswa. Tou depan a lè ou pral gade videyo sa. Maten an nou santi nou kontan pou nou di Bondye mèsi pou gras amou l anvè nou. Kote ke maten an nou te leve, nou te al legliz, nou te al adore Bondye an espri e an verite. Ilèvrè ke nou konnen gen anpil frè e sè ki pa gen chans nan moman sa pou antre nan tanp, pou adore Bondye, men nou menm Bondye fè nou gras. Malgre nou pa reyini an grand nonb, men nou reyini kanmenm pou nou adore Bondye. Se pou sèt rezon, maten an nou vle fè yon ti pale avèk ou pou pa dekouraje, paske nou konnen jou yo la, fòk yo rive e nou pa ka enpeche yo rive. Pa bilye, nan premye videyo nou te fè a, nou te pale w de enpòtans ou nan je Bondye. Si gen enpòtans nan je Bondye, gen renmen. Se pou sèt rezon maten an n ap fè yon kout pye nan Jan 3, vèsè 16. M ap li pou ou. Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo. Okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. La ou santi gon lanmou k ap degaje nan Bondye pou lòm. Aprèzavwa ke Bondye te fin kreye lemond, mond la pa t gen fòm. Li pran l, li ba li fòm ki te nan volonte l, fòm ki ta bon pou nou. Lè l fin kreye tout bagay sa yo, li jije bon, sa poko janm fini toujou. Li vin kreye lòm pou jere mond sa. Men nan enkredilite lòm, nan enpasyan lòm, nan enkoutab lòm, lòm vin tonbe anba dezobeyisans. Si jounen jodi a ou wè mwen menm avèk ou, n ap redi anpil pou nou manje, se favè lòm. Se enkredil lòm ki rann tout bagay sa yo. Ebyen kite m di w frè m, pa dekouraje, sa w wè ki fèt la li te gen pou l fèt e se konsa pou l te fèt, Bondye pa janm fè anyen pou granmesi. Tout sa Bondye fè se pou glwa l ka manifeste. Alò, nou konnen nan renmen gen yon pakèt bagay k ap degaje nan renmen. Men pa bliye gen plizyè tip de renmen. Pa egzanp, mwen menm, lontan lè m te nan lemond, mwen potko konvèti, mwen te gen yon lanmou, sa yo rele w lanmou frivòl. Alò m konnen gen moun k ap bezwen definisyon de lanmou frivòl, men nou kwè ke nan lòt videyo a n ap ba ou l. Men osito ke m fin rankontre avèk Jezi, lanmou sa vin ale. Lanmou sa vin ale. Pa bliye n ap pale w de 3 tip de renmen. Gen sa yo rele lanmou agape. Lanmou agape a, se sa Bondye genyen pou nou an. Sa Bondye genyen pou nou an. La, avèk lanmou sa a, si nou te konn fè bagay ki te mal, imedyatman nou asepte Jezikri nan lavi pèsonèl nou, Tout vye lanmou ki te la oparavan yo, y ale. Menm jan pou mwen menm. Lontan mwen te renmen fi anpil. Lè sa, mwen potko konvèti. Men imedyatman m asepte Jezikri, la a, lanmou frivòl sa li menm li deja ale. Se pou sèt rezon m ap di w maten an, aprann renmen. Aprann konnen sakrifis Bondye te fè pou nou yo. M kwè ke avèk sa, w ap kapab avanse. W ap aprann renmen frè avèk sè w yo. Paske, si pa gen renmen, pa gen lavi tou. Paske a de zye nou, nou wè tout moun ki pa renmen yo, kisa y ap fè? Se touye moun, mete dife sou moun. Men ou menm si w gen lanmou Jezikri a anndan w, ou p ap kapab fè yon bagay konsa. Se pou sèt rezon, maten an frè m, maten an sè m, m ap konseye w, Aprann renmen. Aprann sipòte moun. Kèlkeswa jan yo ye, sipòte yo. Nou kwè ke se p ap yon dènye videyo. Nou gen pou nou pale plis. Il est vrai ke nou pale w de 3, renmen, nou ba ou 2. Nan pwochèn videyo n ap fè, n ap ba ou lòt la. M swete ke Bondye beni w. M swete ke Bondye akòde w chans. M swete ke tout bon bagay yo pou ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. M ale, pa bliye abòne avèk chanèl la. Tout videyo ki tonbe, ou va jwenn li. Bondye va voye yon grenn pawòl pou ou. Ke Bondye beni w. Tchao, a la pwochèn.